lekòl, piti. Piti, de sa mwen. E sa m ap swiv la, pa janm gen lekòl. Nou pa sa n ap fè nan lavi a, medam. Ki desizyon nou menm? Epi ou konn sa k touye m nan, lekòl 100 lè fini sou nou. Ou wè mwen, m te gen pwojè pou m te yon gwo enfimyè. Men kòm. Ki bò, nan ki peyi? Nan ki peyi? Ayiti. Nan ki peyi? Kisa w te swete, pitit? Jeni sivil m te renmen, men pa gen lekòl, sa m pral fè? Pitit, m pa konn sa n dwe fè nan lavi sa non. Lekòl fini, m p ap kite lekòl fin sou mwen nèt, m ap pran kosmetoloji a, medam. Mwen menm cheri. M pa kite l fin sou mwen nèt. Mwen menm li te renmen tou wi, mwen menm. Ok, lè w di konsa w p ap kite l fin sou ou. Li gentan fini deja. Men omwen, ou pa bezwen fin lekòl pou nan kosmetoloji. M p ap kite l fin sou mwen nèt. Si n te pou bon paran la, menm lòt ane yo pa ta sipoze kite nou pran nou isit. Timoun, ann met ansanm nan yon ti lekòl pwofesyonèl. E sa pou nou fè? Ou wè sa w di a byen di wi. L ap bon wi. Kiyès ki di w di bagay sa, piti? Mwen di w wè lò. Li pale pou 10 an la. Ou wè tankou sa Jafina di an, fò nou panse sou sa wi. M ap panse sou sa. Paske n ap met ansanm, n al pran yon ti pwofesyonèl. Paske pa gen peyi, pa gen lekòl, si n ap tann e fini pou n fin lekòl pou n aprann nou medam. yon bagay, m garanti nou medam. Medam, pa t panse Ayiti t ap konsa non. Medam, ban m di nou yon bagay. Pito ann al mete m nan zen. Si n ta okipe zen sa, n p ap janm ale. Pitit bay lekòl sa. N ap kalkile. Ou pa bezwen menm bagay yo. Nou gentan konn kiyès bagay sa ye. Ou pa kwè lè papa ban nou bon konsèy, li menm ankò te, an medam ann poze sou sa, li pa janm poze. N ap pare pou l. Depi li gen lajan sèlman ale achte fritay, bwè ji sèlman. Sèlman. Medam, medam, Pa gen lekòl la enpòtan. Wè bagay lekòl sa. Wè m, nou te wè m te pi gwo. E nou menm. Oh, vo pa zòn ap fini. Sa Jafina di a w p ap vin rele m a 2 pou w ap vin di m, oh wi, pa okipe Jafina. Sa l di a nou fidèl. Si toutfwa w santi ou p ap kapab, dezole cheri. Non, ban m di w, e bagay lekòl li ye, sista. Bagay lekòl. Bagay lekòl. Tande Miyou, tande kòmsi nou pa konnen l. Oh, medam, bonswa. Bonswa. Nou vrèman bèl, wi. Mèsi. Alò, m ap mande nou yon sèvis, m pa konn si sa Ki sèvis li ye la, wi? Bon, mademwazèl sa, m te jis vle di de mo, m pa konnen kòman m deja. E pa sa non, wout pou kanpe demwazèl la. Depi nou twouve l bèl tou pou nou senk nan yon wout, pou kanpe m sèlman, pou lòt yo kontinye. Sa ka rive, sa ka rive chans ti fi an. Ba l chans pou l pale, ok? Oh, ki sa k chans? Ki lè l te gen chans? E sè m li ye, e sè m li ye, manman m te voye m. Moun pa jwenn chans de fwa, medam, pa fè sa, moun pa jwenn chans de fwa. Mèsi. Tande konsèy mesye a. Tann mwen wi. Tann mwen wi. Ok, mèsi anpil wi, medam. Ok, 5 minit wi. Bonswa. Bonswa. Ou anfòm? M anfòm wi. Alò, m pa t anfòm non, men depi lè m fin tonbe sou a, m santi mwen anfòm. Ou konprann? Bon, m ap di w, non pa m se Monrèv. Alò, m pa konn si sa ap deranje si w ta ban m non. Nayou. Ok, bon Nayou. Waw, bèl ti fi, bèl ti non. Mèsi. Nayou, e kòm ou vrèman prese, alò m pa konn si sa ap deranje w, si w ta fè m kado kowòdone. Silvouplè, paske medam yo ap tann ou, ou konprann, m pa vle deranje w, paske m panse ke n ap pale plis, ou konprann? E mwen menm. M p ap kapab, m pa konn si lè nou kwaze ankò, m ka ba ou l. Men m poko konn kiyès ou ye, donk m pa ka ba w nimewo m konsa. Paske m pran nan kou sa deja, bay moun nimewo m epi yo pran nimewo m mache bay tout jenn gason ki gen. Donk m p ap kapab, pa twouve m move moun non. Yon lòt fwa ankò, m ap wè si m ka ba ou l. Bon, m ta swete ou jere sa mwen, ou konprann? Tande? Panse sou sa, ou tande? M pè, m pè. Depi e bo ti gason m pè yo. E vre? Wi. Ebyen, ok, mèsi. Dakò. Panse sou sa, ou tande? Dakò, cheri. Ok. M te sipoze bay ti gason an nimewo m. Ki tenten m fè la? Lè m kwaze l ankò, m ap ba l nimewo a. M sezi wi. Franchman, m te sipoze tou ba l nimewo a. Antouka, bon m ale. Bèl demwazèl. Padon, silvouplè cheri. Mwen pou vin kote w? Silvouplè. Bonswa. Bonswa. E m panse si tout fwa kòmsi m ta ap gade yon bèl zanj tankou w, m ta ap gade yon bèl zanj tankou w, so m pa ta eseye rele w M panse ke m ta fè pi gwo erè nan lavi. Se rezon sa ki rann m eseye fè apwòch ansanm avè w e m eseye abòde w. E se kòman w rele? Nayou. Ok, Nayou, anchante. E mwen menm mwen se Ti Lamann. Ok. Ki bò w abite pa bò isi? Se pou la premye fwa ke m kwaze yon bèl zanj konsa. Mwen vye lari, ou menm? Ok. E m abite dèyè a la, but m pa t ap viv isi, so m apèn ateri, ok? M apèn ateri, se sa k fè donk. M wè yon bèl zanj konsa, se tout rèv mwen pou m te posede yon moun tankou w nan lavi. Pa konnen. Men sa nou toujou di wi, depi nou yon bèl timoun, nou fou, nou antre avèl, pandan ke, ok, kilè w te gentan renmen m? Yon sèl fwa w gentan wè m gentan renmen m? Ok, an pasan, mwen apresye w. E fason kòmsi w ap akeyi m e m ap tande langaj ou, po yo ekspire pou m posede w nan kalòt mwen. Paske pou mwen menm, ou se pi bèl anj k ap fè linivè plezi, pou mwen w se meyè pye fwi k ap pwodui. M pa fè nou konfyans non, paske nou pawòl vagabon a pawòl moun debyen, tou lè de sanble. Ok. Donk, m pa kwè w. Ok? Boo, m panse ke depi w kwè nan tèt ou, so ou ban m espas dan lavi pou m posede w, m panse ke ou gentan genyen m jiska lamò. Deja. Ebyen kòm ou di ou pa moun bò isi a, jèn gason bò isi yo vagabon, yo pa vin nan vi moun pou rete. Kòm ou pa moun bò isi a, donk pa gen pwoblèm. Ok. Men, èske ou pa gen mennaj? Men non, m pa gen mennaj. Ou serye? Wi, m serye. Oh, poukisa w ap di pa gen mennaj, w ap gade tout? Sa k pase? Non, se enpòtan, paske m pa renmen reponn kesyon san ke m pa antre anndan kesyon an pou m reponn kesyon an. M pral ba w yon defi, depi w fè l, w ap gen pou mwen. Yo pa konn defi! M deja gen yon. Lanati ban m pèmi deja pou m gen yon. Ou kwè w ap gen m? Deja. Ebyen fòk ou bo m. Depi w pa ka bo m, dezole. Ki bò pou m bo w? Sou fwon oubyen nan tete oubyen sou tèt bouch? Depi w rive, ou gen fanm nan. Si m bo w nan jenou, li p ap pi bon? Non. Kote m di a. Si m bo w la, li p ap bon? Non. Ki bò pou m bo w? Sou tèt bouch. Pou w rive pou m bo w. Ou gen fanm nan. Fè l menm jan avè m. Ou wè sa m pral di w la pa lòt ke Ti Lamann. On fwa. Lè yo pran pòz y avè w, mete yo toujou sou men w, ou menm pran pòz w avè. Mete je w anlè ou pa wè yo. Si w vle toujou sou men w, jòj jete dlo pou sa w pa wè yo. Paske moun sa yo pa gen love vre.